Bonswa, bonswa, e n ap salye tout moun e ki branche emisyon pa w la ki se Difizyon Show. Donk nou konnen deja nou sou katriyèm sòti nou e nan emisyon an. E jan n te di l lan, jodi an nou gen envite nou ki se Wendell e Paul, aka Pèse. Donk e jodi an tou nou genyen avè nou Kivens ki nan kay la. Kivens, bonswa, kòman w ye? Bonswa Son, bonswa envite. E aswè a nou pral gen yon show e ki ase espesyal paske se premye atis ki nan sektè atistik ke n ap resevwa nan plato a aswè a. Alò Song, e m panse san pli tarde paske nou moun yo deja ap tann nou anpil anba live la. Rapidman, rapidman, e n ap di moun ekskiz le fè ke nou te lanse deja, donk e yon ti pwoblèm teknik, Cool Media t ap fè tout mannèv teknik yo la pou l te voye nou anlè. Donk se konsa, jodi an la, jan n te di l lan, nou gen Pèse avè nou nan kay lan. E Pèse, bonswa, kòman w ye? Bonswa Song, bonswa Kiki Enposib. N ap di bonswa avèk lemonn k ap gade nou la, san dout. E n ap salye d'une façon spéciale kouraj, efò jenn gason sa yo pran pou yo mete yon bèl inisyativ konsa nan komin nan. Donk se yon plezi pou nou. Se yon plezi pou nou la, pou nou fè konesans avèk piblik la. Donk m panse n ap enjoy nou ase. Nou la pou n pataje ansanm, pou n di piblik la sa k te fèt, sa k ap fèt e sa k pral fèt. Donk se yon plezi pou m avèk nou. Ok, donk jan n te di l lan, jodi an la nou gen premye emisyon kiltirèl nou fè nan show nou an. E premye atis envite nou ki se Pèse, donk anpil moun konnen e non misye se Rendel Paul, donk anpil moun pa konnen mesye a sou non sa, e men nou konn non atis sa ki se Pèse. E rapidman e n ap poze yon kesyon pou nou kite anba live lan. Jodi an nou fè emisyon sa, nou gen anpil, anpil, anpil bèl bagay n ap regle ladann. E Pèse se moun Monwi. E li se timoun zòn nan, l ap pèfòme nan zòn nan, li regle tout aktivite l nan zòn nan. Men nou pral kite yon ti kesyon anba live lan. E chak moun ki la, ki patisipe nan emisyon sa. Donk nou, jodi an nou menm fò n di jodi an Kiki n ap bay anpil prim. Donk emisyon an vrèman bèl. Pare nou pou n pran kado, hein. Ok, donk jodi an kisa l ye? E mesye sa li la, li avè nou. Donk anpil moun konnen l sòti nan komin Monwi. E men nou pral poze yon ti kesyon la rapid. E chak moun ki reponn kesyon an, w ap tou kite nimewo telefòn ou anba live lan. E 3 premye moun ki reponn kesyon an, m panse w ap jwenn prim pa w. Ok, kisa l ye? E mesye sa li sòti Monwi. E nou gen 4 kesyon n ap reponn pou w reponn yo. Kisa l ye? E mesye a sòti Monwi, li sòti Monwi, Petit A, e nan Mango, Petit B, Kalimè, Petit C, Chada, Petit D, Pierre Payen. Donk, a kesyon sa w ap reponn li, e reponn li rapid e kite nimewo anba live lan. Kiki. Ya, alò, pou m di moun yo tou ke se yon kesyon ki ase, m panse ase fasil, paske tout fan atis la, m panse deja konnen ki kote atis la soti. Alò, jan Song di an, n ap kite nimewo nou anba live la, d'une façon à ce que aprè emisyon an, n ap ka rele moun sa a pou nou di se ou menm ki genyen prim ke n ap bay jodi a. Alò, Pèse, e la toute première question pou nou lanse avèk show a, e di nou kiyès ki Pèse? Ki kote atis la fèt? Yon ide de Pèse. Ok, donk n ap resalye tout moun k ap gade live lan la ankò, e espesyalman moun e nan komin Monwi yo. E Pèse, Pèse se non atis la, Paul Wendell se non de famiy mwen. Donk se mwen, mwen soti, etan done ke gen prim ki deyò la, donk m poko konnen si m ka, gen prim ki deyò, m poko konnen si m ka bay zòn nan. Donk mwen soti yon kote nan komin nan. E se la m grandi tou, nan zòn kote m soti a, e mwen sanse fè tout afè m la. Donk mwen fè etid primè mwen Senmak, epi mwen fè etid segondè mwen nan Lycée National de Montrouis. Epi aprè sa, mwen te oblije move pou m te antre Gonayiv. Donk pou kesyon etid, tou sa, epi disi la nou fè syans jiridik, nou fè syans edikasyon tou. E mwen se yon jèn rapè e pandan peryòd konfinman, fòk m di nou tou m kòmanse avantire nan lòt domèn, tankou fotografi, tankou design, tout sa, epi eksetera. Donk si gen lòt kesyon, si gen e Sa vle di Pèse pa sèlman yon atis? Non. Ok. Panèl la anpil. Ok. E yeah, se konsa, e n ap di moun yo, e moun ki kòmanse ap gad live lan, n ap mande nou pou nou pataje live lan pou lòt moun yo ka gen chans gade l. Rapidman, Pèse, e kòman ou te santi kòmsi oubyen resevwa e envitasyon nou pou emisyon difizyon show? Kòman l te rive sou ou? Bon, fòk mwen di nou, se te vrèman yon plezi paske lè w gon travay konsa k ap fèt pa dè jèn nan yon komin, donk pou mete an valè potansyalite nou genyen, resous nou genyen yo, donk m panse se te yon bèl inisyativ. E depi avan menm m te jwenn envitasyon an, donk se te yon plezi pou mwen pou m di gèt, fòk mwen patisipe nan yon show konsa, fòk mwen fè pati de panèl sa, bèl panèl sa, avèk yon ekip jenn gason ki vrèman kreyatif. Donk se te yon plezi, se te yon jwa e m panse jiskaprezan la, m santi m lakay mwen, so n ap enjoy. Alò, e Percé ki kòmanse pa entwodiksyon an, kote l ap eksplike nou nan ki zòn li sòti, e ki kote li te kòmanse ap evolye, dizon, pakou skolè li. E Percé, ki kote non sa a sòti? Ki lide ki dèyè non sa a ki se Percé? Ase, bon, m kapab di se yon non ki ase konplèks. M pa konn si l gen de choz misteryez ki dèyè l, men eksplike nou kote Percé a sòti. Yeah, monchè, chak moun ki poze m kesyon sa, m toujou di c'est une longue histoire. E m panse yo toujou di m gen ase de tan pou m pale de istwa non sa. Degaje w. E m panse se yon non ki soti, monchè, avan fòk m di nou ke lè m leve m jwenn rap ap fèt, donk m jwenn yon pil modèl non ki un peu bizarre. Kòmsi ou tande katafal, ou tande pikan, yon bagay konsa. Donk, Bricks, donk ou te bezwen jwenn yon non kote kòmsi ki gon enpak. Kòmsi depi w di non sa, waw, moun yo di fò m chache konnen sa k genyen dèyè non sa. Donk se te premye ide a sa. Apre sa, se pa rapò avèk lanse m nan mouvman. Donk lè m kòmanse fè mizik nan zòn nan, so m gen yon bann moun ki toujou ap konseye m, toujou ap di m yo, paske m antre tou jèn, yo toujou ap di m yo, si w kontinye konsa, donk ou ka pèse wi, men ou ka pèse. Donk m di si yon tèl mo ap repete konsa, m di bon, ban m adopte non an. Ban m adopte l, epi alafen nou kenbe Percé a. Epi apre rechèch ke nou fè, nou gade mitoloji grèk, donk ou jwenn Persée, fils de Zeus, yon bagay konsa. Donk ou jwenn se yon nèg ki trè, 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 trè pèseveran, lè l ap fè yon bagay, li deside fè l, li lanse. M di bon, sa sanble avè m, paske mwen menm, m gen sa lakay mwen, otomatikman m vle lanse nan yon bagay, so pa gen anyen k ap kenbe m ladan l. Epi m di bon, vwala, m ap tou kenbe non an, e n ap avanse sou li. Ok, e jan nou di l lan, e pa bliye, e jodi an se show pa w la k antre lakay ou, Difizyon Show. E si nou jwenn show sa posib, e fò m di tou, paske nòmalman ou konnen show a li gen, e si show sa posib, e jodi an nou jwenn nou panèl sa anfòm, e nou gen bèl ekleraj, nou jwenn tout bagay yo anfòm, se gras avèk Tiyou, Tiyou Sound. Tiyou Sound nan se yon konpayi son. Donk, si w bezwen fè maryaj, e gradyasyon, bezwen fè ti pwogram ou tou. Ti pwogram ou tou, donk w ap jwenn nimewo moun sa yo. Malerezman, m poko gen nimewo yo. Donk, nou gen Eksperyans ki se yon pèsonaj e ki se yon nèg ki vrèman anfòm e ki toujou ap ankouraje jèn e nan tout aktivite w ap antreprann. Donk, pwogram sa a posib gras avèk Eksperyans. Epi tou nou gen Song Barbershop, bon, nou konnen deja, nou pa bezwen twò rete sou li. E nou gen Cool Media, Cool Media ki byen klere nou, k ap ba nou sèvis, ki rann show sa posib. Si yon moun ta renmen patisipe e ki ta vle fè pati lis sponsor sa, donk ou ka tcheke nou 40 87 12 55, 41 95 09 92. Donk se konsa. E rapidman n ap antre nan kesyon yo, e Pèse, nan karyè rapè w, e anbyans kòmsi ou genyen nan karyè, e kòman pou m ta di sa, bon, nan karyè rapè w, donk, e kisa ki kòmsi ki pi gwo inisyativ alepòk e ou te antre nan rap? Èske pa egzanp e ou pa t gen lòt bagay nan moman ou te ka fè, e nan moman ou te fè e ou te pran desizyon pou antre nan rap? Bon, e fòk m di w alepòk m te ankò elèv, donk nou te lekòl. E se te yon mouvman ki te an vòg, ou konprann? Donk prèske tout kote ou pase, ou tande gon feeling, gon sòt de pwogram k ap fèt, kòmsi ou santi rap nan peryòd sa yo, se peryòd kòmsi rap ap fè entegrasyon l vrèman nan sosyete ayisyèn nan. E pi m vin gen de twa patnè m, m ap salye nèg yo la, se DG, m ap salye nèg, tout nèg NP yo, dayè m ap pwofite okazyon an la pou m salye Wade Up Production, so staff mwen, nèg ki toujou big up mwen nan tout travay m ap fè. So nan peryòd sa a, se, jan m kapab di nou an, se peryòd ke m vin jwenn mouvman ap boujonnen. isit. Epi m vin gen patnè m DG. Donk, misye ap fè repetisyon, m konn la, m ap tande sa k ap fèt yo, epi se sans mizikal mwen ki fè m toujou ap fredone sou travay la. E lè misye vin gade l, misye di, waw, ou gen skills wi menn pou lage, so sa k pase, m ap fè w rape, epi m di pa gen pwoblèm. Men avan sa, m te toujou wè nèg yo k ap enjoy. So, m te toujou di m anvi fè yon travay kote ke non sèlman m ap fè, ou konnen epòk nèg timoun, so ou bezwen yon aktivite kote w ap fè moun wè w, w ap vann tèt ou, yon bagay konsa. Donk, se te, pou moman, se te, m ka di se te rap, se te tandans ki te bokou plis aksesib pou yon jèn nan peryòd sa. Paske lè w pran yon band tankou konpa, gon package ou pral bezwen, gon ansanm de bagay ki pral bezwen, ou konprann? Donk, li te vin enpe difisil pou yon ti jèn nan peryòd sa te lanse nan lòt stil sa yo. Men avèk rap, ou te inikman bezwen enstrimantal epi ou bezwen vibe, ou bezwen tèks ou epi ou lage. Donk, m ka di se youn nan bagay ki te enfliyanse m e jiska prezan, donk, m pa t regrèt ke m te patisipe kòmsi. Ok. Yeah, alò, m ap fè yon ti look back, jan moun yo renmen di a, pou la petite histoire, ke mwen a Pèse, se petèt, nou pa grandi ansanm, men nou fè yon pil eksperyans ansanm. E yon ti istwa oubyen yon ti anekdòt, Pèse te gen yon ti gwoup alepòk nan lise a ki te rele LBM, se te Lame Bwa Monte. Alò, se te yon pakèt atis, men se te moman foli, jan Pèse t ap di an. Se te yon moman kote efori a t ap antre, rap kreyòl t ap fè plas li anndan sosyete a. Alepòk Barikad t ap kraze, t ap kraze sosyete a, t ap kraze sektè la. E Pèse te nan LBM, gide, te gen Djembi tou alepòk. Djembi. Pèmèt m salye, m salye pwomosyon High Level. Ale, ale, ya. Ya, lise. Alò, Pèse, se te yon nèg ki te, m pa pral di timid, men ase rezève, paske chak fwa te gon peryòd Vandredi Dèsta nan chak klas ki te konn ap fè jan de aktivite sa yo, kote chak nèg ki te konn rap alepòk pral rap nan yon klas. E alò, Pèse, pou tout sa yo, se pou m vini pou m di w ki enterè k te genyen pou te entegre w nan rap. Paske m panse ou te ka chante rasin? Ou pa t ap kapab. Monchè, èske m te renmen rasin alepòk? M pa kwè m te vrèman renmen l. Kòmsi, ou konnen, sosyete a, mwen menm peryòd m t ap grandi a, donk te gen yon move, bon, toujou genyen, à vrai dire, pa gen yon bon je pou rasin, paske lè w antre nan kategori mizikal sa yo, ou di rasin se bagay bòkò, se bagay sesi sela, e depi w wè bòkò, sosyete a di se bagay dyab, ou pa konprann? Donk mwen menm m potko ka konprann. Sa pa vle di ke m t ap rantre ladan l non, men m potko, m pa t konprann li konsa e m pa t santi m te gen talan ase pou m te lanse m nan rasin. Jan m di w la, se rasin ta pral mande m yon package tou. Fò m te ka gen moun k ap bat tanbou pou mwen, ansanm de bagay konsa, ou konprann? Donk, or, epi ou vin gen rap ki vini ase senp, ki vini avèk enstrimantal. Donk kounye a ou pral bezwen. On CD alepòk? Ya, on CD. Bon, mwen menm m te kòmanse depi sou kasèt, m pa ba w manti. Ok, ya, ya. So, ou pral bezwen kasèt ou, ou ka tcheke yon nèg ki gen kasèt deja, ki gen beat sou li, ou pran l, epi ou kòmanse frape. Donk, se konsa l te ye, sa vin fè ke m te santi l te pi fasil pou mwen nan moman an, epi jan m di w la, sans lan te devlope lakay mwen plis, epi m te lanse. Kòm ou presize l pou mwen, m pa timid vrèman, so m rezève paske jan m toujou di l, dizon domèn nan disiplin ke m ye yo, se pa bagay ki ban m chans sa a. Donk pou m timid, ou pa konprann. Donk m gen dwa rezève, m pa twò kòmsi rantre nan twòp aktivite, yon bagay konsa, men yo, nou pa timid. Ok. Good. Byen, Jason Derulo nou konnen ki se ayisyen, donk èske ou pa t gen, ou pa ta gen, ou pa gen yon anbisyon pou ta tankou nèg sa oubyen depase yo? Yeah, monchè, se, m panse rèv tout atis se pwogrè an swa. Alò, se rive pèse. Se rive pèse e answit enpoze w nan peyi a e atravè lemond. Mwen menm, m panse se t ap yon bèl eksplwa li ye pou nou, non sèlman pou peyi a, men pou komin nan. Donk pou n gen yon talan k ap vann atravè lemond, pou n gen yon talan k ap vann toupatou. Donk m panse sa se ka youn nan pwojè yo, youn nan vizyon yo. Donk n ap travay pou sa. E nou oblije itilize dè estrateji. Se vre se yon bagay ki trè difisil, men avèk rezo sosyo kounye a, so ou ka entènasyonal, ou ka rive petèt kote ou pa menm espere menm, donk kote ou pa t menm panse ou t ap rive. Donk avèk travay ou, avèk èv ou ke ou mete sou entènèt, ou pa konprann? Donk pa gen limit nan rèv yo, se pouse n ap pouse, so m espere tout bagay sa yo ka rive. Ok. Good. E alò, Percé, mwen gon kesyon ki prale a double volet. E èske Percé genyen yon, ann di yon label ki siyen w jiska prezan? Sinon, e poukisa? Èske se yon desizyon ou menm ou pran pou poko siyen yon label? E dezyèm aspè kesyon an, èske Percé gen yon manager ki ap jere kesyon sòti antre atis la? Pou kounya, èske m ka di gen yon label ki fè yon sinyati ofisyèl? Non. Men, fòk m presize tou, mwen grandi avèk Word Up Production, nou konprann. Donk, jiska prezan, m ka di, si gen yon staff k ap kòdone tout travay yo, se mwen menm avèk ti mesye Word Up yo. Dayè, se nou k fè tout travay yo, ou konprann. Donk, se jan moun yo di a, se grès kochon an k ap ret li. Donk, se nou k ap fè dè zefò pou nou non sèlman vann pwodui yo e gade kòman nou ka jwenn moun tou pou ankouraje nou nan travay la. Pou kounya, nou poko gen manadjè, nou poko genyen l e m panse nou ouvri sou sa. Nou ouvri, men nou ka planifye, nou ka aranje sa. Donk, nenpòt moun ki ta vle, kòmsi vle lanse definitivman, ki swiv travay yo, ki renmen yo, donk ki ka kontakte nou pou n jere bagay yo. Great. Ok, e rapidman Percé, m pral poze yon kesyon. E m ap poze w kesyon e m ap detaye l pou ou. Donk, lè m fin detaye l, w ap di m, non sèlman m ap detaye l, e si w di m non, e w ap di m poukisa, e si w di m wi tou, w ap di m poukisa. E Percé, si ou ta gen yon atis Monwi ou ta vle fè yon feat sou yon pwojè ou gen oubyen yon mizik w ap sòti, donk kiyès li t ap ye? A, bon, e pa A, 1, nou genyen John Tiger, ou konnen se yon atis nan vil la k ap pèfòme. Donk nou gen NX ki nan vil la ankò k ap frape. Nou gen Trezò ki nan vil la k ap frape toujou. Epi nou t ap pran yon atis anndan G-Boy. Bon, m panse, pou m byen presize l, m ap salye tout kòlèg rapè mwen yo. Donk, fò m di nou tou ke komin nan chaje talan, komin nan pa manke nèg ki gen anpil talan. Tout nèg ou site la yo, se de nèg ke m anvizaje de pwojè avèk yo. Donk, se pa nèg m ka parèt, m di, bon, atis sa m t ap pran, m kite sa. Se de nèg a lavni, ou pa janm konnen, nou ka gen anpil pwojè avèk yo. Sitou Mistè Trezò, nou gen de planifikasyon ke n ap travay sou yo la. Donk se yon bann atis ke mwen menm, m pa gen kenn pwoblèm pou m ta fè chwa ant youn nan nèg sa yo. Paske se de nèg ke m kwè nan kapasite yo, m kwè nan konpetans yo, m kwè se de nèg ki kapab. Men sa pral depann de tip de pwojè m ap fè a, m gen dwa fè chwa de yon nèg. M gen dwa fè chwa de yon nèg. Gon atis ou pa mansyone, ke se yon atis ke m renmen anpil, m toujou bay misye love la, ki se Tweet. Donk se yon atis petèt ki pa nan komin nan pou kounya la, men se yon atis ki gen anpil talan. Donk se yon nèg m toujou bay misye anpil respè, se yon nèg m renmen kòmsi nou ka travay ansanm, nou gen anpil bagay ke nou ka fè ansanm tou. Men, èske m ka di m oblije pran yon nèg kanmenm nan 4 nèg sa yo? Wi, wi. Nou gen NX, nou gen Trezò. Kiyès ankò? John Tiger. John Tiger epi yon atis nan G-Boy. Trap la legal. Trap la legal. Non, m konn nèg yo. Ban m wè kiyès m t ap pran la. Bon, se, m ka pran, ok. Ann ta di m ap lanse avèk Trezò. Ok. Ok. Alò, mwen ap fè yon ti antre nan Percé, e kote atistik, dizon pèsonalite ou kreye pou kote atistik ou. Alò, jodi a, tout moun wè yon Percé di jan angaje, yon Percé ase, èske m ka di sansyèl ou suave? M pa sentimantal. Pou n pa twò egzajere. Alò, Percé genyen sa n ta kab rele yon kapasite de atis angaje nan tranp de nèg tankou Defi, Kenfs, yon powèt revòlte, yon atis revòlte pou m pa twò kategorize l. E m ap raple m Percé te fè yon trak ki te rele Eksprè yo fè. Eksprè yo fè te sòti de yon istwa de kòb Petro Caribe kote yon bann atis te angaje yo nan lit sa. E alò se te yon sektè atis ki te pito lage kò yo nan batay sa. E se yon batay ke kategori atis sa yo ap mennen jiska prezan. E pa sèlman sou fòm Petro Caribe, men se yon batay sou tout lòt fòm k ap denonse sistèm nan, k ap fè yon seri de bagay. Alò, èske n kapab di Percé se yon atis ki strikteman angaje oubyen yon Percé ki ap fè mainstream e angaje alafwa? E sa k vin pase, m se yon atis ki m ka di ki angaje e ki petèt p ap twò egzajere si m antre nan lòt ti aktivite ki sosyal yo, tankou m ka di santimantal. Donk, m gen yon bagay ke m te vle jere, e se te gade, paske m wè gen yon kantite de pwoblèm ke n ap konfwonte isit, donk nou manke moun ki eseye touche Paske jeneralman, nou santi atis yo plis anvi vann reyalite ki pa pou yo. Yeah, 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 yeah. Gon ansanm de bagay. Rap ilizyon yo. Yeah. Ou konprann, nèg la, le rêve américain, machin, bling bling, tout sa. Donk, bèl fanm. Se vre, gon pil bagay konsa. Se vre, sa se rap showbiz la, e m santi se li k vann plis kounya. Yeah, yeah. Men m te vle rete nan yon kad kote ke m kapab ede moun atravè tèks mwen yo. M kapab sansibilize moun, bay moun konsèy, e ede yo gade kòman yo ka rekwè nan chanjman peyi sa. Yeah. Men sa pa anpeche ke m toujou mikse bagay yo, paske medam yo, m p ap ba w manti, nan endistri a, se youn nan, yo ede w anpil. Sa ka rive jodi a, ou gen anpil, kòmsi, blòdè ki renmen travay yo, men ki di w, yo, sa rèd, sa fre, sa bon. Men, m gen enpresyon a 80 pousan, se medam yo k ap chante mizik yo tout jounen, se yo menm k ap antre nan pwogram yo, se yo k toujou fè, ou konprann? Donk, sa vle di m pa ka neglije yo, m pa ka neglije yo, m ap evite tou di de bagay kòmsi k ka denigre yo, ou pa konprann? Donk, valorize yo, ba yo love, fè yon jan pou m toujou kenbe moun yo, paske gen moun, ou konnen, medam yo trè santimantal, donk nou fè yon fason pou n mikse bagay yo san ke n pa deranje twòp. Ok. Alò, m pa konn si Song ap pèmèt mwen pou m poze kesyon sa a pou m pa bliye l. E Pèse fè yon trak ki rele Se mwen k pou di w. E se yon istwa ki reyèl ou imajinè ou un peu des deux? Monchè, un peu des deux. Paske se yon kote, gen de bagay ke m al eseye imajine, men m panse li plis reyèl. Men li gen anpil imajinasyon ladan l, ou konprann? Paske lè w ap eseye, lè w ap panse yon bagay, ou oblije eseye gade kòman w ka mete w nan po moun k ap tande mizik la. Li reyèl paske nan mizik la, fò m di nou se istwa on de moun ki renmen. Donk pou yon senp ti rezon yo kite, youn ap tann youn ekri lòt avan. Men youn manke lòt, youn pa gen kouraj pou yo di l sa. Donk se yon bagay tout moun ki renmen deja, tout moun ki pase de, ki konn sa k rele santiman, yo oblije viv bagay sa a yon moman dire, yon moman de la dire. Donk, ou konprann? Paske ou gen dwa pa gen gwo bif ak mennaj ou, men gen ti kont ki fèt. Gen ti bagay ki ka fèt, e si sa fèt, ou gen dwa pa chwazi pa ekri l, ou gen dwa chwazi pa rele l pou yon ti tan. W ap jere tòg ou. W ap jere tòg ou. Se yon fyète l ye pou ou. Donk pou kanpe sou ego w e pou w di, bon vwala, e li k pou ekri m anvan. Donk m p ap ekri l. Ou pa konprann? Donk m panse se reyèl. Se plis reyèl, men l gen ti imajinasyon tou, n eseye panse tou, n ale odela de. Ou toujou a fi sa? Ya, se, nou toujou ansanm. Diffusion Show, yes. Ya, m renmen sa. Yeah, yeah, yeah. Jan n te di l lan, jodi an se, envite nou se Pèse. Donk, nou konnen Pèse se yon atis ki vrèman bon. Deja, atis la nou fè anpil konesans avè l la. E sou tout aktivite li antreprann nan kesyon rap. E nou konnen pèsonaj lan tou ki se Paul Wendel. E m ap di nou rapidman, e m ap antre nan kesyon yo rapid, rapid. E Pèse, ki pi gwo anbisyon ou menm ou genyen? Monchè, e lontan, e m ap eseye fè ti paralèl la. Lontan, se te, monchè, fè yon rap showbiz. Ok. Ou konprann? Se te fè yon rap showbiz. Se pa Ayiti Showbiz non. M ap big up Ayiti Showbiz pou yon travay serye k ap fèt. Showbiz bagay serye. Donk se te fè yon rap showbiz, rap show off, ou konnen nan moman an, nèg te bezwen ekspoze yo. Donk se te sa l te ye ide a. Se sa k fè si w tande tout pwojè m fè avèk NP, w ap wè se de Pèse diferan kounye a. W ap wè m te plis m ap bif, m te konn ap teke nèg, m te konn, ya, m te konn ap fè clash konsa, n ap teke nèg. Kounye a m panse otreman, m panse nou ka itilize rap kòm yon outi de sansibilizasyon, kòmsi nou ka pran rap pou m sansibilize moun, epi pou m ede moun konprann anpil bagay. Donk, anbisyon an se fè eksplwa pandan ke siksè a pa anpeche m ede moun aprann. Ou konprann? Pandan m ap avanse, anbisyon an se pou enpoze mwen nan endistri a, san ke mwen pa dewoute, san ke mwen pa swiv kouran wout nèg yo trase, kòmsi pou fè hit nan rap, fò ka, ou konprann, fò ka nan yon ekip bagay ki dwòl, fò ka nan yon ekip bagay konsa. Donk, m panse jan Powèt Revòlte ap fè l, donk m panse se yon bèl travay li ye. Donk, ap enpoze yon stil de rap nan sosyete a, donk m panse liy sa a se yon liy ke m vle pran e m panse sa se youn nan gwo gwo pwojè, youn nan rèv ke nou genyen. Ok. Alò, mwen pa konnen si mwen konnen ou gen yon pleyad de mizik, lòt bagay ke ou genyen nan repètwa ou. E èske ou gen yon pwojè aktyèlman, aktyèlman la w ap travay sou li? Yeah, nou gen yon bèl pwojè, nou gen yon bèl pwojè, okontrè se avèk kowona, donk tout bagay oblije poze kounya. Pwojè a se an 3 pati, se te yon mixtape oubyen, bon, nou te anvizaje yon mixtape oubyen yon EP. Donk, se te konsa. Donk, se te yon pwojè kote ke m t ap eseye vann 3 aspè de mwen menm. Yon kote ki sosyal, jan m di a, ki vrèman angaje, yon kote santimantal, epi yon kote kote ke m p ap di se trip kategori, kòmsi yon aspè kote m ap trip nèt, men kote m ap eseye, ya, ya, m ap gade sosyete a, m ap teke kèk ti bagay, ou konprann, donk pou m ka vann pwodui yo tou. Ou konprann? Donk se te sa l te ye an 3 pati. Donk malerezman kowona vini, donk nou pa ka lanse definitivman, nou poko ka lanse l, donk men n ap travay sou sa e m panse e touswit aprè oubyen pandan peryòd la nou ka fini pou n lage pwojè sa pou moun yo. Ok, e rapidman, Pèse, nou konnen w gon mizik, e antan nou pale de kowona, donk m konnen ou gon mizik e ki vrèman, vrèman ap mache. Donk, m panse talè moun yo pral gen chans pou yo fè fas avèk mizik lan. Donk, se konsa. Donk, Pèse, tankou, èske ou ka di nou nan tout pwojè ou genyen nan mizik, ki mizik, kòmsi depi lè w ap fè mizik, ki mizik kòmsi ou santi ki rive sou ou nòmal? Nan pwojè pa m yo? Nan pwojè pa w yo. Monchè, m gon mizik ki vrèman, ke m vrèman renmen, se pa ke se li ki pi bèl nan tout pwojè m yo non, men se nan kontèks ke m te ekri l la. Se te N ap fè rezistans, ou konprann? N ap fè rezistans se youn nan pwojè petèt ke m santi e ke m te fè avèk mwen menm, e ke m te fè l nan yon kontèks kote ke pou m sansibilize moun yo, pou m fè moun yo rekwè ke chanjman posib gras avèk travay yo, avèk efò ke yo ka fè pou yo chanje peyi a. Paske peryòd sa a, se te peryòd kote ke nou gen moun k ap pati al Chili, nou gen moun k ap antre Brezil, nou gen yon bann jèn kòmsi k ap kite peyi a, ou konprann? Donk, e lè y ap kite peyi a, avèk yon ekip kòmsi de pwopo ki dwòl, men nèg la di yo m p ap tounen nan peyi sa ankò, men m p ap janm tounen nan yon vye peyi konsa. Donk, se youn nan pwojè kote ke m te ekri pou m di, bon, vwala, e, so, si peyi a se pa nou, men, si tout nèg la pou batay pou li. Ya, si tout nèg di la, yo, n ap lage, epi peyi a pa bon, n ap bay vag, men, yo, finalman, n p ap gen peyi ankò. Donk, ou konprann? Donk, m te di, gèt, sa la, se yon pwojè kòmsi fò m fè l, paske nan peryòd sa, m te bezwen sansibilizasyon, m te bezwen aspè kote ke m ap sansibilize moun yo, m ap refè moun yo kwè ke se linyon ki te bay fòs sa, men, se linyon ki te bay chanjman, se linyon ki te libere nou, ou konprann, kote nou te ye nan esklavaj la, e se linyon sa ankò, se kwayans sa ankò ki ka refè nou tounen yon nasyon ki fyè. Tout à fait, tout à fait. Alò, Pèse, mwen gen yon kesyon ki ap kite, ann di, sèk atistik la, pou nou ale, pou nou pran ti politik. Paske, ann di, Pèse se yon angaje, se yon jiris, lè l p ap chante, se nèg, m ka di k ap boule kawotchou. An kèlke sòt. Alò, lè m di boule kawotchou a, se yon fason de pale, paske se yon nèg ki la, tout nèg ki lage w nan yon batay, paske jan nèg yo renmen di a, e, lè se vyolans pale leta konprann, se yon konsèp, men se pou m rive a kesyon m nan. Èske Pèse gen yon kouran politik ke l ap swiv? Ou vle pale kòmsi, lè w pale de kouran, kòmsi yon kandida, yon lidè? Ya. Monchè, e, èske m gen yon lidè politik? E, non, m pa ko vrèman, m pa vrèman adere. Kòmsi gen yon bann nèg m te renmen yon peryòd, men m di ban m swiv nèg sa yo pito, ban m swiv toujou. E m p ap di m te adere avèk Moïse Jean Charles, men kèlkepa m te konn ap swiv misye. E se vre gen feblès pa l, se vre gen yon ansanm de bagay, men gen yon aspè ke m te renmen lakay misye, kote l te konn ap oze yon ekip bagay petèt yon bann nèg te pè oze fè oubyen te pè, ya, nèg yo te pè fè oubyen pè di. Donk misye te kòmanse oze. Se pa ke m di se yon nèg ki pafè, se yon nèg ki sesi sela. Donk m te renmen aspè sa e m toujou ap analize bon kote yo, m toujou ap swiv sa k ap fèt yo. E konsa tou gade feblès yo epi pou n avanse. Men m panse yon kouran politik pou m ta swiv, se ta otomatikman yon nèg ki sensè avèk tèt li. Ki sensè avèk tèt li tout bon, ki kwè ke se yon bagay li vin fè, men se pa inikman de pwojè bidon, se pa de nèg ki vin regle afè pèsonèl yo, ou konprann? Donk se yon nèg konsa pou m ta swiv. Men li tèlman difisil, men gon yon defisi de kredibilite bò isit, zanmi m, yo, li vin trè difisil pou yon nèg kòmsi w di, wow, nèg sa ou swiv li, ou kouri dèyè l konsa, paske ou pa vrèman konn sa k nan tèt nèg yo de nos jours, men. Yep. Alò, e m pa ta renmen kèlke tan apre w al di menm mwen m te di l, m pa konn kilè m di l. Alò, se pou w plezante, M panse ke Pèse reponn ase byen. Ok, rapidman, n ap di moun yo pataje, pataje, mwen byen frape la. Pa sispann pataje live la. Donk, rapidman, n ap tounen nan kesyon atistik. E Pèse, ou gon mizik ki se Konfine, pa vre? E nòmalman, èske w APK, aprann pandan w konfine. Ok, e ki, kòmsi kisa ki te pouse w nan peryòd lan, e fè mizik, bon, byen antandi, nou konnen nou gon yon maladi k ap ravaje nou la. E pa bliye lave men nou. Donk, e pa bay moun lamen, kore, ok. Donk, si nou pa bezwen, pa sòti. Donk, ou konnen fòk nou fè sa. Evite foul. Rapidman, Pèse, pale un peu de mizik sa non. Monchè, se yon pwojè ki vini, men pa rapò, se yon pwojè kòmsi gen de pwojè k ap vini ki otomatikman sikonstans lan parèt, ou konprann? Donk, yon sikonstans, m ka di se yon pwojè sikonstansyèl, paske se pa apati de kowona ki vini an, donk m ap analize yon bagay, mwen menm pèsonèlman m viktim, paske gon pil pwojè m te gen, gon pil aktivite ke m te gen, swa pou m te regle Gonayiv, swa nan etid mwen, tou sa. Donk, m vin limite ladan yo, m pa vrèman ka soti, epi m di, waw, pou peryòd sa a, mwen m plis anvi ret sou rezo sosyo yo, manje, dòmi. Donk, m di, èske l ap bon konsa? Paske, se vre kounye a mond lan ralanti, jan m di l nan mizik la, men tout bagay gen pou rekòmanse. Donk, m di pandan n konfine a, li t ap bon si m aprann fè yon bagay. E se pandan konfinman an tou, pou m tou di w, m tou kòmanse lanse nan kesyon videyografi. Donk, m kòmanse aprann, gen lòt bagay ke m ap aprann toujou. M di sa yo se de bagay petèt teknik ki ka ede yon nèg vit vit. Donk, m di ban m eseye ladan l. E se apati de konfinman tou, m kòmanse travay nan miksaj. Ou konprann? Apati de konfinman, m kòmanse travay nan miksaj. Apati de konfinman tou, m kòmanse travay nan fotografi. Donk, m ap big up Richie, youn nan meyè fotograf nou gen nan komin nan. Testo Beats tou, maestro, big maestro komin nan. E Tiger, tout nèg sa yo k branche la. Donk, se apati de moman sa yo, nèg sa yo di, bon vwala, ann gade sa n ka fè. E mwen, m kole la, m di mesye, ban m miksaj, ban m fotograf, ban m fotografi, epi ban m lòt bagay, ou konprann, epi m ap aprann fè. Donk, n ap akimile bagay yo, epi jiskaprezan, sa mach. Donk, n ap avanse, men, e se la mizik la vini tou, m di, bon, ban n tou lanse pwojè a, pou n konseye moun yo fè l. Paske mwen menm, si m ap fè l kounye a, m ka konseye yon moun fè l, ou konprann? M ka konseye moun nan fè l. E pwojè a pou jwèt konsa, epi n annik fè l. E m ap tou pwofite di moun yo tou, sou pwojè sa a, nou gon challenge ke n lanse. Donk, challenge lan, n ap rekonpanse moun yo. Se kote y ap fè yon ti bout videyo pou nou, swa 5, 50 e 59 segonn, yon bagay konsa, voye pou nou. Epi, kote y ap fè yon bagay, moun nan gen chans genyen 50 dola ameriken plis 10 dola minit premye a. Dezyèm nan se 30, 10 dola minit ankò, epi twazyèm nan ap jwenn 20 dola. Donk, tout moun ki vle patisipe, kapab monte sou paj mwen an pou yo ankouraje travay la, non sèlman pou yo sansibilize moun, pandan tou y ap fè yon bout videyo. Gen yon bann moun ki di m yo aprann anpil bagay pou moman sa a, apati de travay sa a ke m soti a. Ou konprann? Donk, m panse se te sa k te nesesite a pou m te konseye moun yo pou yo avanse pandan yo konfine. Ok, e n ap tou pwofite e pran yon ti poz, men antretan, n ap kite nou avèk mizik sa a pou nou amize nou. Pandan w konfine, l ap bon si w aprann fè manje. Pandan w konfine, l ap bon si w ta tou li kèk liv. Pandan w konfine, l ap bon si w aprann yon bagay. Pandan w konfine. Konfine, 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 konfine. Sa w panse si w aprann fè manje? Sa w panse si w ta tou li kèk liv? Sa w panse si w aprann yon bagay? Sa w panse si w ta tou fè yon bagay? Konfine, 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 konfine. Sa w panse si w aprann fè manje? Sa w panse si w ta tou li kèk liv? Sa w panse si w aprann yon bagay? Sa w panse si w ta tou fè yon bagay? Bagay maladi kowona sa, se pa de moun li fè strese. Pou jan m wè l atake planèt la, l ap ralanti w san dout menm si w prese. Men pandan w fèmen anndan kay la, m ap di w tan w gen kounya w ka fè l presye. Fon ti kanpe sou fè jwèt, vini kounya plen lòt bagay w ap apresye. Se vre kounya mond lan ralanti, men tout bagay ap rekòmanse. Se vre moman w ap chache plezi, men m ap di w pa pase tan w ret nan ranse. Olye. yo gaspiye tan w nèt. Pandan w lakay ou fè on aprantisaj. Chak fwa w konekte sou nèt, ou ka swiv fòmasyon ki ka rann ou pi saj. W ap jwenn nan tout domèn, edikasyon, sante pou rive nan spò. Granmoun kou timoun ap jwenn, fanm ki pa konn fè manje ka tou vin fò. Ou ka aprann nan nenpòt lè w vle, sa vle di ou ka aprann nan nenpòt tan. Ou ka fè rechèch sou tout sa w vle, chache konn fon bagay wi se enpòtan. Pandan w konfine l ap bon si w aprann fè manje. Pandan w konfine l ap bon si w ta tou li kèk liv. Pandan w konfine l ap bon si w aprann yon bagay. Pandan w konfine. Konfine, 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 konfine. Sa w panse si w aprann fè manje? Sa w panse si w ta tou li kèk liv? Sa w panse si w aprann yon bagay? Sa w panse si w ta tou fon bagay? Konfine, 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 konfine. Sa w panse si w aprann fè manje? Sa w panse si w ta tou li kèk liv? Sa w panse si w aprann yon bagay? Sa w panse si w ta tou fon bagay? Ok. E nou tounen, nou tounen, e m panse tout moun te enjoy videyo a. M panse nou te amize nou, nou te byen satisfè de mizik lan, ki se Konfine, e se konsa. Kiki? E alò, n ap ekskize tout moun, ankò yon fwa. E n ap tounen avèk menm vibe la, menm chalè la, menm gete a, menm lanmou an ke Diffusion Show genyen pou nou tout, tout follower, followers yo ki anba live la. N ap mande nou pataje live la, epi kite nimewo nou pou moun ki te genyen prim nan, paske jodi a n ap bay kado, nou poko fini toujou. E alò Percé, nou tounen, e nou t al pran ti, nou t al esoufle, e ou anfòm, tout bagay alèz? Yeah, tout bagay anfòm. Ok, kòrèk. Nou prale rapidman. E Percé genyen plizyè kolaborasyon deja ke l fè nan karyè atistik li. Yeah. Alò, ki pi bèl kolaborasyon ou fè jiska prezan? Ou vle pale de Alò, kolabo menm ak lòt atis, feat. Ah, ok, ok. Paske ou te anonse ou sou yon kolaborasyon Ba Atibonit la, ki t ap gen Zomò, etc. Track sa poko sòti? Non, pwojè sa li an kou la, se yon pwojè ki an preparasyon, donk m panse e ki pap, ki ka nan wikenn nan ki ka sòti. E m panse pwojeksyon gentan fèt sou jou videyo an, donk se petèt vandredi ou samdi, donk se pa vrèman konfime, men m panse nou ka jwenn shoot yo kòmanse nan jou sa yo. Se youn nan bèl kolaborasyon paske ou gen tout atis sa yo kòmsi ki patisipe ladan l, ki nan pwojè sa, e ki k ap fè yon travay nasyonal. Men youn nan kolaborasyon kòmsi ki make m mwen menm, se, m gen enpresyon se sa k kòmsi m envesti nanm mwen, kè m ladan yo, se de pwojè ki fèt nan komin nan. Ok. Sitou lè n pran de inisyativ tankou Bòn Fèt Lise. Yep, yep. Ya, se yon pwojè ki te vrèman make m paske se te pou lekòl mwen. Donk nou t ap fè yon pwojè konsa e se avèk yon bann kondisip mwen ki te reyini ladan l. So, se de patnè m. M panse sa se de pwojè ki make m. Nou gen Monri sou Bekàn tou. Yep, yep. Se de pwojè kòmsi nou wè kot pwojè sa yo fèt, nou wè kòman yo fèt, nou wè kòman pwojè a konstwi. Se de pwojè nou konprann. E kite m tou di, monchè Kiki Enposib se youn nan nèg kòmsi ki toujou vin a de inisyativ konsa. E se apati de ide misye e lòt moun ankò ki òganize jan de pwojè sa yo. M panse se de pwojè ki make m nan komin nan plis ke gwo feat ke m te kapab jwenn avèk yon lòt nèg, yon lòt atis, bagay konsa. Yeah, yeah. Ok, rapidman, n ap di moun yo pataje, repataje, paske m konnen nou te fè travay lan deja. Pa sispann. Wi, pa sispann pataje live lan. Donk, e konsa, rapidman, n ap kontinye nan kesyon yo. Pèse, e kesyon sa yon ti jan bagay, men ou konnen fò n rilaks nou tou, ou konprann? Donk, e Pèse, èske sa konn rive w fè 2 jou avèk yon sèl kalson sou ou? Monchè. Li ka youn men l pap de. E èske sa, kòmsi, pou m kenbe l la pou premye jou a epi dezyèm jou a? Wi. Monchè, ban m mete nou alèz. Sa ka rive m mete l jodi a, epi m soti, m retire l, monchè gon kouri epi m ap chache m pa jwenn, demen maten ankò l pase. Alò, e sou menm lanse a, e ou fè 2 jou san bwose? M konnen w fè youn, men de. Non. M pa ka fè de a. Enteresan. Yeah, jan n ap di an, e pataje, pataje, repataje, m p ap di pataje ankò, paske donk m konnen nou te fè travay lan, n ap kontinye fè travay nou. Se Difizyon Show ki antre lakay nou, e show pa nou an, show ki klere. Wi, bagay serye, bagay serye. E pa bliye, nou gen Kivens, ki se yon poto mitan nan kesyon kiltirèl Monwi, ki toujou prè e pou l bay kouraj li, se yon nèg ki pa janm pa motive pou l bay kouraj li. N ap big up e Haiti Showbiz, k ap fè yon bagay serye tou nan vil lan, fò n di sa, se yon ekip bon bagay ki la, e nou ka tout ba yo sou plato a la. Donk, n ap kontinye avèk kesyon yo rapidman. E ki pi gwo, e non, n ale rapidman, e si w ta gen yon dènye mo ou t ap gen pou, bon, e pa dènye mo, si w ta gen yon konsèy ou t ap pote pou atis rapè ki nan rap kreyòl Monwi, ki sa l t ap ye? Monchè, youn nan premye konsèy ke m t ap bay, m t ap di nèg yo kontinye frape. Paske se youn nan bagay ki ka, kòmsi menm si nou poko fè sifas kounye a la, ki ka pèmèt ke nou gon package. Nou se des artistes ki prè lè siksè ap vini, ou konprann? Donk pou nou pran l. Epi, m t ap di nèg yo, konprann ke mouvman an gen yon bann pyèj ladan l. E sitou konprann ke pa gen moun ki dwe nou, kòmsi nan anyen. Paske sa, m panse, se youn nan bagay ke m te toujou panse, m gen talan, m fè yon bèl mizik, so se yon obligasyon pou yon nèg pataje l, se yon obligasyon pou yon nèg push mwen ladan l. Non. Toujou konnen pa gen nèg ki dwe nou. Se vre nou se yon kominote, n ap frape ansanm, nèg la ka chwazi ede w, li chwazi ede w. Paske lè w met espwa w konprann gen yon nèg ki dwe w, yo, sa vin fè ke si nèg la pa ede w, ou toujou di wè sa se yon echèk li ye pou ou. Donk w ap frape, w ap travay, w ap avanse, epi w ap chache de estrateji kote ke w ka vann tèt ou. Youn nan estrateji, youn nan konsèy ankò m ka bay, se ke ekspoze plis kounye a. Paske youn nan bagay ke m rive konprann nan rezo sosyo yo, se plis w ap ekspoze, se plis w ap gen moun k ap swiv ou. E se atravè lemond, nèg yo prèske chanje fason yo fè mizik kounye a, nèg yo prèske chanje fason yo vann mizik kounye a. Stil de pwomosyon yo chanje. Ya, stil de pwomosyon yo, yo pa menm jan ankò. Lontan w te ka jwenn yon nèg k ap goumen ki fè dèzane pou l fè yon albòm. Kounye a nèg la di bon monchè twòp tan, an nou prepare yon EP oubyen an nou prepare yon mixtape. Nèg la pran yon ti tan, l lage 6, 7 track deyò, epi l fè yon ti bout videyo, l fè yon bagay kòmsi konsa pwojè a ap vann plis. Donk se nan sans sa, e m ap big up e Max tou k ap fè yon travay serye nan videograf, nan videografi nan komin nan. So, se nèg yo ka chache nèg ki pou fè videyo pou yo, kolabore epi pou n fè bagay yo. Mwen menm, se de bagay ke m viktim sou yo, e se de bagay ke m poko sispann viktim. E konsèy ke m ap bay yo la, se paske m ap travay sou yo e mwen y ap bay, yo kòmanse pote rezilta, donk m konseye nèg yo lanse ladan yo tou, ekspoze plis e gade kòman nou ka met tèt nou deyò epi evite di tout bagay nan pwojè yo, ou pa konprann, paske moun yo, se vre, yo bezwen de pwopo ki kòmsi gen de bagay moun nan bezwen lè gen piman nan bagay la, kòmsi fanatik yo wow wow, men ou konnen kote kòb la ye a zanmi m, se lè sponsor a ka reponn, se lè ou aksesib pou jwe nan yon pwogram, se lè sa k gen bwas. Malgre nèg ap ba w chalè sou bif, sou yon ansanm de bagay, se vre yo ka enpòtan nan karyè yon moun, men fòk nou bemolize bagay yo, konprann ke monchè plis ou pi piti, se plis gen bagay ou pa ka fè. Paske yo ka jwe kont ou pi devan. Eprèv yo pi gran. Ya, ya. Gen nèg ki ka fè l deja paske nèg la gentan gon viziblite, li ka prèske di sa l vle. Men nou menm, lè n ap lanse bagay yo, so gon jan pou n jere pwojè yo afen ke nou menm lè n ap vann yo pou moun di, a, monchè atis sa a, m ka achte l. M ka fè yo vann li. Ou konprann? Donk m panse se kèk nan konsèy sa yo m ka bay atis yo. Alò, e nou rive nan dènye liy dwat emisyon an. E m panse show a, li rive nan bout pou l pran tèm ni. E m panse Percé sot bay de konsèy avèk atis ki nan kominote rap kreyòl la e avèk li. E mwen menm m ap pito bay Percé kèk konsèy paske mwen pa atis, mwen pa nan kominote sa, men m ap pito bay konsèy avèk kominote a menm an swa, se ke m toujou fè, paske mwen se yon obsèvatè de lwen e de pre ki ap kontwole e ede mouvman an patisipe tou nan fason ke m kapab. Alò Percé, jan n toujou konn pale e private, mwen toujou konseye w vann tèt ou, e kreye vizibilite a pou tèt ou, konnen ke pèsòn pa dwe w, e m panse sèl moun ki ka pwomot tèt ou se tèt ou ankò. E se ou k pou pot machandiz la vini, e si w al nan mache a yon machandiz, se pa moun k ap bay pri pou ou, se ou k pou bay pri a. Alò se valorize tèt ou, ou gen anpil valè, e mwen toujou di w sa, e misye se youn nan pi bèl kout plim ki genyen nan komin nan la aktyèlman. E se yon atis ki vrèman angaje, se yon atis ki konn sa l ap fè a, misye vrèman gen nanm, se yon bèl nanm, nou mèt kwè m. E fò n di sa tou, e nòmalman depi w wè yon atis oubyen yon pèsonaj, yon òm piblik e pase nan show sa. Donk, fò n di, se sûr ke moun sa, se de moun ke nou pa kòmsi ap fè kredi, se de moun menm ki travay pou travay. Ki pase de prezantasyon, se sa. Ki merite la. Alò, m panse mwen ap sèlman mande w pou fè yon dènye bagay ke tout moun ap atann. E ou pral fè yon ti chante, yon mizik ke ou renmen anpil. M te ka chwazi mizik mwen, ou konprann? Paske ou konn ki mizik m renmen anpil. Men m ap kite w avèk libre arbitre pou chwazi yon mizik ke ou renmen anpil, pou fè yon ti chante refren an, e pou fanatik yo, poukwa pa. E rapidman, anvan Pèse kòmanse, e n ap fini a sa. N ap di moun yo, nòmalman, emisyon sa, se yon emisyon sosyokiltirèl, e donk, show sa li pou tout moun. E nòmalman, jodi an, nou touche pwen kiltirèl yo. Donk, n ap avanse, e fò n di lòt semèn, e m panse nou angaje anpil moun. Lis la anpil. Donk, depi yon moun wè n poko rele w, ou angaje, konnen nou poko rive sou, men nou la. Alò, n ap di moun yo kontinye pataje live la, silvouplè. E toujou voye kritik yo, paske nou open avèk tout sigjestyon, tout kritik, pou pèmèt ke show a li menm li ale pli lwen, pou pèmèt ke nou rive atenn nivo ke n vle a. Paske jiske la n ap kòmanse, se poko nivo a n vle atenn, men m panse travay la li fèk kòmanse. E ou se youn nan moun k ap ede nou nan travay la, pou travay la vin pi perfect. Alò, Pèse, e gate moun yo. Fè sa m anvi fè. Ya, fè sa w konn fè. Monchè, m gen yon pwojè ki kòmsi ki enteresan, ki poko soti. E m panse se pasyans mwen, donk m ka fè moun yo tande. Se yon pwojè ke m anvizaje fè avèk Medina. Donk se yon pwojè konsa e m panse m ka bay moun yo e goute nan vès la. Donk nou di konsa, si w pa t fè foli pou simen, pa pran plezi nan rekòlte. Deside met rad sou karyè m, se sa k fè w pa wè l dekòlte. M revòlte lè m wè fanm neglije tèt pou l mize sou fès. Wi se jès inyorans fè nan sousi pou l gide souplès. Souf siksè m pa t janm vle bat malgre l pa t gen pwoblèm poumon. M pa t janm machande talan m, se jis nan sousi pou m yon modèl. Malgre isit nèg pa fè foli pou egzanp, lè m pa t ka met rèv mwen nan dray, pasyans lavi k te ban m eskanp. M te nan dènye divizyon, now m ap panse pou seri A. Si ògèy ou yo se lòk, pasyans mwen se seri A. Se vi a ki fè m kwè pou m fè m fò fò m fon pil efò. Si m ta vle kraze obstak anba pye m nèg fò m fon pil efò. Fò m fon vize sky si m ta vle goute sa kataraksi. Si chak grenn flo m yo s on etwal ebyen trak sa ka galaksi. Se pasyans ki di m kenbe, byen ak mal pou m distenge, menm si bonè ta plen lòt nèg yo m p ap may pou di m kenge. Pran pasyans an mwen pou zam, malgre m pa t ko wè katouch, malgre kritik vin avan èd, malgre m pa t ko wè sa k pouch sou chak touch, m rasanble vès menm si l degaye konfime, mwen se lavi ki pase m tès ki di m s on talan konfime. Yo, ann kite sa. E avan nou ale, Pèse, èske, rapidman, èske ou s on moun kòmsi konn ap mache oswa w nan lari ou di ou rete w ap rap san ou pa tande mizik anyen menm? Ya, m panse tout vrè atis oblije pase nan etap sa. Paske gen de vibe k ap vini, gen de melodi k ap vini. Se sa k fè m toujou fè an sòt ke m gen telefòn mwen sou mwen. Lè melodi a vini, yo, m just bap, m pran l fouye l yon kote. Paske m konnen gen de travay ou pèdi bòs, monchè l ap trè difisil pou w jwenn li kòmsi nan yon moman menm, kòmsi nan moman ke w bezwen l lan. Donk, se tout atis vrèman k ap ekri, ki gen vibe, k ap chache vibe. Zanmi m, ou gen dwa ap mache la nan mitan moun, yo fon kanpe pou w di la, gon bagay k ap vini, yo ban m mete l yon kote menn. E se sa l ye. Rapidman, si w t ap salye yon moun, kiyès li t ap ye? Monchè, n ap salye, m p ap salye yon grenn moun, kite m salye yon bann moun. M ap salye tout moun, tout moun nan komin Monwi. E m ap salye tout moun kòmsi atravè lemond k ap gad live la la. Paske fò m di nou mesye, difizyon show a kòmanse rive twò lwen. Nou konprann? Mèsi, mèsi. Yo, se sa k fè m ap salye tout moun nèt. Men espesyalman m ap salye tout moun nan Pierre Payen, m ap salye ti mesye Wedòp yo, m ap salye paran m, madanm mwen ki anba live lan. So, yo konnen. So, m ap salye tout moun, tout moun, tout moun nèt ki ankouraje nou nan travay la. So, se de moun k ap ankouraje nou. Se pa ke nou ka bay vrèman, nou ka remèt sa y ap ba nou an la pou kounye a. Sèl sa nou ka fè se travay pou yo. So, nou salye tout moun ki kwè nan nou e k ap kontinye pouse nou nan travay la. Ok, e n ap di show sa li posib e se gras a T-U e Sound, e jan n te di l talè a, si w bezwen son pou gradyasyon, maryaj, m panse, e menm pwogram tou, w ap jwenn son sa yo. E nou gen Eksperyans René ki se yon nèg ki vrèman, vrèman enteresan. E se yon nèg ki tèlman pale anba live sa la, tèt chaje. Donk, e se sa. Mwen teste beats anba live la la. Ok, n ap salye tout moun nèt. Yeah, man. Yeah, yeah, yeah. Ok, Kiki. Alò, mwen menm, m panse ke n ap di tout moun yo deja, e bòn fen de semèn, e bòn sware deja. E nou menm, nou lèse w la. E toujou kontinye voye konsèy yo pou nou. M panse show a, li ap tèmine la. Se te mwen menm, sèvitè pa w, ki te vin sèvi w pou show sa a. Kivens Mathieu, nou plis konnen sou non Kiki Enposib. What up tout moun. Pèse. Frè pa m, monchè, se te yon plezi. Yes. E pa panse se dènye fwa w tounen vini la, e m panse n ap rele w. Yeah. Swit ou travay, se plis e n ap rele w sou panèl la. Donk, ok, se te Pèse avèk nou. Diffusion Show. Daddy still on the beat. Yeah, yeah, man. Sa gen la. What up production. Yo, lè mwen pèse a. Èske w prè? Èske w prè? Yo, sou yon beat dezenterese, m vin ba w yon flow enteresan. Rap m ap fè a pa anemi, sa fè m pa wè enteresan. Yo di entèl resan, s on fason pou yo pa byen dezine m. M di m twò fò pou komin nan, m wè plizyè gen dezine m. Ban m garanti w flow m p ap fini, koz nan tèt mwen gon kòfrefò. San twòp efò, montre nou twòp rekò, m antre nan rap tou pwòp e fò. Gade kijan nou monte beat. E pa ka tonbe m si nou bite. Nou konn kijan pou n fè rap, kounya nan match, rap la pa bite. Yo di m twò saj, sa ka fè m pa emancipe. Poutan lè m monte beat, kòmsi m s on bak ak non emancipe. Fè kare nan site, non fake, k ap met sale nan sitre. Si l te di isit pa gen rap, m ba w dwa kareman di l pe. Yo, vin fon derespektan, wè, fò respekte tan. Ou pa wè jan m bwòdè, homie, fò respekte pan. Fò e m frè m frekan, yo vin fò echwe m gen plan. Yo, rap la pa pou nèg yo non, fò wè ke l te tan. Pa nèg k ap touye chen epi k gen foli sovyetik. Fè rap etik, rap mitik, make la kou Inyon Sovyetik. Nèg yo t ap mande pou elèv, m just parèt, m ba yo mèt. Sa s on freestyle revolisyon an giz de plim, ban m ba yo nèt. Han. Fè chalè monte rap kounya ban m baromèt. Nèg yo pa wè menm ak kat je, sa k pral fèt la, ban m ba yo nèt. Damn, gad jan ti nèg fò, kòmsi se rap ki pouse w atè. Si flow pa m kale paw, l ap te bèl, w ap wè kou w touse w atè. M touche w rapè, tout douche w aprè, si w pa kwè, ti game sa s on fim, nigga, se mwen k pou douche w aktè. Men misye ap tchwe beat la wi, mezanmi met o la non. Kòmsi pa gen manager, sa n ap tann o o met do la non. Yeah, pye pay stand up. Yo, komin Monwi. Word Up Production. Yeah, yeah. Designer Dakim. Klere, klere. Yeah. La bourgeoisie on top. Word Up Production. Wow. Gen moun ki di m t ap pi janti sou beat si m ta pi kal. Nigga m twò fò pou komin nan, m atake kapital. Cloud Recording Studio.